ansanm avèk kazèk, kazèk Cheko la, kote nou wè gen yon kanntè ki rive la ki kanpe, men nou wè moun yo ap pran sa k nan kanntè la, e pandan kazèk la li menm li kanpe, kamyon an, ou te di l gen yon lòt destinasyon. Èske w ka eksplike rezon ki fè moun yo fè chwa pou yo bloke kamyon an la pou y ap pran bagay ki ladan yo pandan Bon, e li nan yon lòt destinasyon li ye? M salye ekip Rancho pa m nan, Tele pa m. E m salye Jude Massin, frè m e zanmi m. E jodi a se yon plezi pou m pale nan Tele pa m. Monchè, jan sitiyasyon an ye la, e sitiyasyon an moun pa ka konprann sa k ap pase a. Jodi a kamyon sa a destinasyon de Pestel. Mwen m pa la majistra Pestel la. Mwen m te sekirize kamyon an pou li, kamyon an an pàn. Moun yo pa t janm ka pran anyen. Bon, jan bagay la ye la, popilasyon an vin tèlman anpil nan men m. Popilasyon an tèlman vin anpil. Popilasyon an tèlman anpil, pa gen anyen m ka fè, sa m oblije. M pa ka goumen avèk moun yo. Moun yo ap piye kamyon an, m pa ka fè anyen. Bon, fòs mwen twò piti e nou konn travay lapolis gen pou l fè. Lè m rele komisè gouvènman an, pou komisè gouvènman an ta entèvni, komisè gouvènman an yon lòt kote. Jodi a, nou wè sitiyasyon peyi a, nou wè kòman bagay yo ye. Bon, moun yo ap piye kamyon an la, mwen menm kòm otorite m pa wè sa m ka di paske tout moun nan le bezwen. Men moun yo ap plenyen la, yo di se paske kamyon yo ap pase, trelè yo ap pase, yo monte Maslin, yo monte Pestel, men moun nan zòn nan tou nou wè tout kay yo kraze. Yo pa janm jwenn anyen, nou menm nou konnen se kazèk nan zòn nan w ye. Entèvansyon pa w pou yo nan lòt kanntè trelè k ap pase la, se kisa l ap ye paske moun yo nan bezwen tou. Bon èske m ka, jodi a otorite mwen, kote m kritike direktè FAES la, yè yon pil diri vini nan depatman an, li di fò yo bay tann lòd li pou l distribiye e gen meri, gen pwoteksyon sivil. Jodi a, moun yo pa ka deside l konsa, se yo menm Pòtoprens ki deside pou nou. Jodi a, si bagay la vini pou seksyon kominal yo, yo plis viktim, fò moun yo jwenn li. Bon, e jan sa ye la, ou wè kòman moun yo ap goumen, tèlman moun yo nan nesesite. E nou konstate tou gen anpil pwoblèm, paske moun yo gen pwoblèm dlo. Talè a nou sot pase nan zòn Jera, nou te fè sa tou, se dlo n ap fè distribisyon dlo ba moun yo. Yo di aktyèlman se bèt y ap retire nan dlo pou yo bwè dlo. Èske zòn sa a se konsa l ye tou? Se pou m bay plis dlo. Depi lè bagay la fin pase a, m bay dlo tout dezyèm seksyon yo, mwen fè pasaj wout, m fè yon pil bagay pou o nivo de komin Kanperen, tout pasaj ki fèt e mwen ki fè moun Grandans yo pa pase. Bon, jodi a se yon bagay moun pa ka konprann, men nou wè meri, nou wè lame amerikèn sou tèt nou, anlè a yo gen kontwòl sa k ap fèt la, e filme y ap filme sa k ap fèt la. Pandan n ap pase nou wè genyen yon kamyon ki chaje, je kazèk la te di l ki a destinasyon de Pestel, men se malere paske nou wè popilasyon an kanpe la sou gicha a paske moun yo ap plen yo di yo menm yo gen lontan yo pa janm jwenn anyen. Malerezman kazèk la pa t ka sekirize l pou l ale. Ou menm, ki konsta w fè pa rapò a aksyon ke moun yo fè la sou kamyon an? Avan tou, m ap salye Tele pa m. Nou fè plizyè entèvansyon pou. Gade, menm anlè kamyon an pete wi mesye. Nou pa kapab, paske popilasyon an anpil, nou rele bakòp, nou pa jwenn. Men èske w santi moun yo gen yon rezon pou yo fè sa pa rapò a pwoblèm ke yo grangou, si yo ap plen yo di yo pa janm jwenn anyen isi a? Sa k pase, nòmalman, tout èd yo, majorite èd yo, yo monte dezyèm seksyon. Men ou konnen, premye seksyon poko jwenn anyen. Yo jis gen yon emosyon, se sa k fè yo fè sa y ap fè la. Èske ou twouve ke sa yo fè a li nan yon kad legal pa rapò a katastwòf la oubyen pa? Kòman ou ka, kisa ou ka di sa yo fè a la, kisa l vle di dabò? Kòman ou ka defini l? M pa ka di l legal paske machandiz la pa t pou yo. Daprè chofè a, machandiz la se pou Pestel. Men, mwen vin konprann yo nan yon sans tou, paske zòn sa a pa jwenn anyen e nou, yo vrèman touche. Ou konprann? Men, m kondane sa k fèt la tou, men m pa ka fè okenn entèvansyon paske ou pa ka goumen avèk pèp. Ou konprann? Enben ok, mèsi bro. Mèsi. Dakò. Tele pa m remèsye w. E jan nou konstate l la, nou nan lari kote nou menm depi maten tou n ap fè distribisyon. Ou wè kijan nou ye, nou t ap bay dlo nan zòn Laval, Pemèl, Gérard Mèsan, men lè nou rive la sou wout Gicha, nou wè genyen yon kamyon ki an direksyon daprè kazèk zòn nan ki se Cheko, ki an direksyon pou Pestel. Malerezman, popilasyon an li menm li kanpe e kamyon sa a e li di prèske tout trelè, tout kamyon ki pase la chaje, yo pran direksyon Maslin yo men yo pa janm jwenn anyen e yo deside pou yo pran sa k ladan l lan. Bon, yo di se pou pèp ki gen pwoblèm yo voye manje a, yo menm tou, yo se pèp yo gen pwoblèm kay yo kraze, yo deside yo pran sa ki anndan kamyon an e kazèk la li menm li leve, li leve lang paske misye te oblije deside l ale. N ap di tout moun. E kòm nou konstate l, nou gen avèk nou yon jèn, misye trè jèn, e men misye vle ban nou yon ti deklarasyon pa rapò a sa k ap fèt la, wè misye gon sa k di anba pye l, paske tout plenyen moun gen yon sèl bagay y ap di, machin yo ap pase, yo monte Maslin, y al Jeremi, y al tout kote, men yo pase nan elikoptè anlè, yo pa janm ba yo anyen isi a. Yo menm yo deside yo fè sa yo fè paske yo di ke sa k vini an se yon kominikasyon, se pou moun ki viktim de sa ki te pase 14 out 2021 an. Yo se viktim tou e yo pa janm jwenn anyen, yo deside pou yo fè. Kòman w yon sak ki nan men w, e kòman w kapab dekri sa ki fèt jodi a, paske machin sa, machin kachèk la, se a destinasyon de Pestel, men nou pase la, nou wè sa k kòman w dekri sa k pase la jodi a? Pèp la pa jwenn anyen. Mwen sa di la, pèp la pa jwenn anyen. Anndan isi a, sa vle di, e la nou nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, sa vle di machin yo annik, elikoptè annik dechaje, epi pran al tire Okay. Sa vle di sa la, se pa kriminèl. Epi chans pou nou, Bondye pou nou, elikoptè an pase, konsa sa m di la, nou menm pa jwenn anyen. Epi se moman n ap fè efè la, epi n annik antre. Mwen menm avèk anpil gwo nèg ou wè, anpil gwo nèg ou wè m pran sak diri sa. Anpil gwo nèg. Èske kòman sa k pase la jodi a? Èske se yon bagay ou ka kondane oubyen ou panse l nòmal? Bon, fò m di w byen, m pa ka kondane l paske pèp la e grangou grangou. Ou konprann, se grangou pa jwe. Ou konprann sa m di w la, se grangou pa jwe. E sa k vini e pou pèp li vini? E pou pèp la l vini, nou oblije pran l. Dakò. Ou konprann sa m di w la, e pou nou li ye, e pou nou oblije pran l. Ou toujou aji avèk anpil pridans, èske kay ou kraze? Non, pa gen pwoblèm. Kay mwen kraze, tout anndan kay la kraze nèt. Ou konprann sa m di w la, tout anndan kay mwen kraze, sa vle di. E jan w wè a, ti diri sa la byen itil mwen. Bon bagay. Kenbe la pa lage, ok? Bon bagay. Nou la nou Kanperen, nou la nou nan baz Estela kote genyen yon kamyon ki vin pou fè distribisyon pou moun yo. Nou pa konprann ki pwoblèm ki genyen paske moun yo tèlman nan bezwen kote y ap kreye pwoblèm pou yo pran manje. M panse sa yo pa anpil pwoblèm. Polisye ki disponib ki pou ta ede mesye yo fè distribisyon e se yon gwoup ki sòti Pòtoprens nan zòn Petyonvil, yo vini pou yo vin fè don pa rapò a ensidan ki te pase le 14 out 2000. Jan nou wè la, nou genyen youn nan responsab yo ki ansanm avèk nou. Mesye yo sòti Pòtoprens, se yon gwoup ki sòti Petyonvil, Petyonvil, Laboul, yo vini an èd avèk moun nan depatman Sid, nou konnen ki te touche 14 out 2021 an. Men yo Kanperen, e m ta swete ke moun Kanperen menm yo akonpanye yo yon fason pou yo fè distribisyon yo ta dwe fè a. E non pa w se, kòman w rele? Èske Wendy Laplante. Wendy? Wendy Laplante. Wendy Laplante, Wendy Laplante. Lapointe, Lapointe, Lapointe. Lapointe. Yeah. Yeah. Ou soti Laboul, ou vin la pou vin pote èd bay moun ki nan depatman Sid, ou dirije w Kanperen, pou sa w dirije w vè Kanperen dirèkteman? E moun a moun nou ye, nou kontan de bagay yo tou, tout moun pran nouvèl yo. Nou tande tankou se Sid la te plis frape. Epi, nou pa t nèk vini pou vini, nou te pran enfòmasyon, nou te rete, nou te tou, nou te pran enfòmasyon avèk moun ki la tou. Epi tou nou te di konsa, kijan w wè teren an ye, kibò w panse ke nou ka ale? Epi yo te voye nou nan milye la, epi sa fè tankou se la nou ateri. Pou m byen di, kwè, pou m klè, se pa yon òganizasyon. Se yon ekip jèn ki mete ansanm, nou jije ke tankou li bon, si tankou yon pati nan peyi an frape, epi nou kolabore, epi tou tankou nou vin pote soutyen nou avèk moun nan Sid. Se sa, se pa òganizasyon, se pa leta, se pa sesi, se pa sela, se. Laprès, kòman w te santi w lè w te Pòtoprens, epi ou tande katastwòf natirèl sa pase, ou te tande 12 janvye sa te fè Pòtoprens, kòman w te santi w samdi a? Bon, mwen menm, m te Pòtoprens 12 janvye. M wè kijan vibe la te ye. E pa bagay ki te dous ditou. Otomatikman, nou nèk tande, nou wè kijan bagay la ye, e n ap gade sou rezo sosyo. Nou wè kijan bagay la ye. A di se fyèl mare, se moun nou ye, se frè a sè. A di se pa yon bagay ki te dous menm. Otomatikman se sa k te tou moute, mesye ann fè yon bagay pou nou pote soutyen avèk moun ki nan Sid la. Se sa. Ou vin fè distribisyon jodi a, menm tou an te estasyone deja bò pasrèl la. Nou deplase nou vin la, èske se posiblite k poko genyen pou nou fè livrezon an jis kounya e nou wè moun yo kanpe la y ap tann, gen moun yo k soti nan mache, moun yo ap plenyen e ou santi moun yo nan bezwen. Ki pwoblèm moun ki poze la? Nou te dirije tankou avèk la, se paske tankou moun nan zòn nan tankou te bay enfòmasyon, yo fè nou konprann de seri de bagay, e sa fè tankou nou te jije te bon ki fè nou vin la. A di nou menm nou pa konn zòn nan. Nou te deja kanpe anba, men moun zòn nan te di konsa ke non, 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 Pa kòm sa m vin tande pa rapò a bouch moun yo, se sa k fè m vin. Nou pap kenbe w twòp paske distribisyon an fò al fè l. Nou konnen ou vin la jodi an, men pou jan w wè moun yo la, yo an atant de sa w pote a. Yo pa menm konn sa k anndan machin nan. Yo pa konn sa k anndan machin nan, men yo vle l. Kèlkeswa sa w ba yo, y ap pran l. Kisa w swete fè pou yo ankò? Monchè, sèl sa pou nou konnen, moun, gen moun Pòtoprens ki toujou ap panse avèk moun nan tout peyi a, nenpòt kote yo ye. A di, li pa oblije, m pa oblije vin la ankò pou m pote tankou m ta di w on bagay tankou fizikman. Men sèl sa m konnen, menm si se pa mwen ki vini, m ka voye yon mesaj. M ka voye liv. M ka voye tankou m ta di w lan, yon bagay tankou k ap kenbe. Li pa oblije ke sèlman sa k nan bwat la la. A di toujou konnen gen moun Pòtoprens k ap panse avèk moun, pa sèlman nan sid la, nan tout peyi a. Se konsa fèt. Jeff Prosper ki ansanm avèk nou, m panse se youn nan responsab, paske pa bliye se tout yon gwoup ki soti Laboul. Mesye yo mete ansanm pou yo. Yeah, so se Jeff Prosper, mizisyen, chantè ke tout peyi a konnen deja, ki fè mizik Inosan avèk Fatige. So, m twouve ke se yon nesesite pou ke mwen vini la nan peyi m ki se Okay, paske m fèt Tòbèk. So, pou m vini pote èd mwen, pou ke m vini soutni peyi a, paske sa k pase a la, se nou ki konsène. Sa vle di Ayiti pou tout Ayisyen. So, mwen menm pran inisyativ pou ke avèk tout staff mwen, pou ke m vin pote èd pa m, e pou ke nou kapab ede moun yo. So, m swete Bondye beni nou, e nou pa vini pou yon sèl fwa, n ap vini plizyè fwa. Prosper, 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 avan w ale, Prosper, ou di nou se moun Tòbèk. Yeah. Men w di chofè kanpe, e nou konn Tòbèk gen pwoblèm pou sa. Non, tande, n ap, gade, nou nan tout peyi a. Nou nan tout sid la, ou konprann sa m di w lan? Kit Kanperen, kit Tòbèk, kit whatever kote l ye a, nou la pou ke nou pote èd pa nou. So, Casino El Rancho, Gripat, de seri de lòt sponsor, de gwo konpayi ki kontribiye, ki touche pa sa k rive nan peyi a la. So, nou kontribiye pou ke nou vin bay èd pa nou, paske frè nou, sè nou bezwen èd pa nou. Ou konprann sa m di w lan? So, menm lè m poko al Tòbèk, men m vin Kanperen, m vin bay èd pa m, e Tòbèk m ap vini. E ah, m ap, gade, n ap retounen la pi rèd. Paske peyi a, se peyi pa nou. Nou pa ka kouri kite l. Ayiti, se èd pa nou ki enpòtan. Ou konprann sa m di w lan? Paske frè nou nan bezwen, gen ki nan, ki anba tant, gen ki poko gen kote pou dòmi. So, se nou menm ki pou kontribye pou yo jwenn yon kote pou yo dòmi e pou nou kontribye. So, Jeff Prosper avèk tout staff li, m gen Jacquelin Debois, m gen Simon Noah, ou konprann ki se yon jwif. E, talè, Simon, Simon Jacquelin, gon bagay ki enpòtan wi la, Simon. Ya. Nou nan lè a. E nou ap gade talè a, nou te stasyone deja bò pasrèl la pou nou te bay moun yo sa nou pote a. Nou wè yon atant ki gen nan sa nou pote a. Ou konn sa k fè m mal e sa k fè m plezi tou nan deplasman nou an? Sa k fè m mal pou nou, yo pa konn sa nou pote. Men nou wè yo rete konsa y ap tann li. Kèlkeswa sa n ba yo, y ap pran l. So, nou wè sa kontan ki difikilte sa a pou nou bay moun yo sa nou pote a. Sa nou panse de li? Gade, sa k rive, nou just bezwen kòmsi pou nou nan pou tout bagay fèt dan lòd. Ou konprann sa m di w la? Menm lè ke nou volontè pou nou bay, men fòk tout moun fè bagay la dan lòd. Nou gen Jacquelin Debois ki pote anpil sipò, ki reprezante Gripat, ki reprezante. Wè, youn nan bagay m te vle di, rezon ki fè nou la, se pa kòmsi ke antyèman se pa kòb nan pòch nou ki vin la. Men se dè enstitisyon tankou Casino El Rancho, tankou Glipad, ok, ki ede nou pou nou vin la. Paske moun sa yo yo menm, pandan yo rete nan kapital la, men y ap panse a moun ki nan zòn rekile yo tou, ok. Nòmalman, m vle salye moun sa yo ki ede nou vin la, ki fè ke mwen menm youn nan bagay ke mwen wè la, mwen wè ke m pa gen pwodui pou tout moun ki la. E m pa t konnen si gen tout moun sa la, m pa gen tout mwayen nan men m pou m te bay tout moun. Men, m pwomèt moun yo m ap tounen trè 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 byento, paske m pa gen ase bagay pou yo. Men m ap retounen, lè sa a m ap kapab satisfè yo. Gen bagay m ap di Cho pa m mèsi. Tele pa m, moun Cho pa m. Mèsi lefètke l fè gwo deplasman sa paske se yon gwo risk ni pou mwen ni pou ou pou vin la. E sa k fè m etone se lefètke mwen menm m pa t atann avèk tout sa. M pa t atann avèk tout sa men pou m di nou se pa vrèman pou premye fwa n ap fè l. N ap fè l plizyè fwa. E sa m gen pou m di nou tou se n ap tounen ankò. Men sa pou m di moun yo, pou m di pèp la pa dekouraje, rete fèm. E tou pandan misye ap pale de pa dekouraje a, m ap di ke wè, m vin reyalize yon bagay m pran eksperyans sa kote ke wè pèp nou an li an bezwen. So, wè aksyon sa n ap fè a la se yon gwo bagay menn. Sa vle di nou pa sipoze lage sa, fò n kontinye. Yon tranbleman de tè pa oblije pase pou n pote èd. Paske mwen menm pèsonèlman m pa t atann si sa pou rive jiske la. Wi, m pa vle rantre bagay la pi lwen mesye. M pa wè di sa k fè m pa di bagay. Èske w pa panse se yon feblès, m pa pral di leta non, paske se moun yo toujou di m se leta, otorite yo, paske jodi a nou te ka toujou vin la, nou vin fè ti enjoy a moun yo, nou di yo ke n ap fè ti manje a moun yo. Monchè, m pa fè politik, gade, gade, m pa fè politik, m pa fè politik, men atis ayisyen e moun ki imen, moun ki konprann peyi a pou di lòt bagay la. Sa leta pa t janm te fè a, e n ap fè la. Paske nou konprann moun, sa nou gen, nou pataje l. E pou m di sa, cho pa m. E peyi a ka chanje. Non, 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 Jeff, écoute, se premye fwa sa fèt. Pou inosan, pou atis, pwopriyetè, biznisman, dyaspora, tout medya, chwazi patisipe san enterè. Wi. Bon, bon, mesye, bon, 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 Depi samdi nou tande bagay la, nou choke wè kè nou. Bon bagay m ta renmen fè, m pa ta renmen nou menm nou fè moun yo ap soufri toujou. Nou pral fè yon ti kanpe, nou pral fè yon ti kanpe entèvyou a, epi nou ka fè distribisyon an, epi aprè sa n ap pale, ok? M ta renmen moun yo se la, n ap pale, men m toujou la, n ap kontinye pale, n ap swiv distribisyon ansanm avèk nou, ok? E la pou jwenn yo a tou wi. E la pou jwenn yo, apre sa pa gen lòt kote non, e la pou jwenn yo. E la pou jwenn yo, pwofite yo. Pa pran pwoteksyon pou mwen, pa pran pwoteksyon. N ap salye tout zanmi telespektatè Tele Pam yo, Rancho Pam, Plezi Pam, Radyo Tele Montagna e tout lòt medya entènasyonal yo ki ap swiv ansanm avèk nou. Kòm nou toujou pwomèt yo, jodi a nou te di nou dekrete lapèmanans pa rapò a kote tout distribisyon ap fè, n ap toujou la pou nou fè yo viv kòman y ap fè. Nou gen avèk nou Tòch, bon bagay. Nèg Okay tout tan, Bigo. Ou wè misye, li sòti Pòtoprens la, l vini, jan w wè tout nèg yo fè l, gen nèg ki gen fondasyon, ki gen anpil bagay, men misye jis fè l avèk ti zanmi l yo. Li konprann moun Okay se san pa l, epi l vini pou l vin pote èd fas a moun yo. Ou wè misye pa rete nan centre ville, li pa rete Boujoli, li pa rete Mèsèl, li pa rete Kanperen, men l vin jis Maslin paske li di zòn sa a se yon zòn ki plis vilnerab epi ki manke jwenn èd la rive sou yo. Tòch ou la jodi a bonè, di nou non, samdi a kòman w te santi w lè w tande vil Okay kraze, depatman kraze, kòman sa, kòman w te jwenn nouvèl sa a? Bon, e dabò map salye tout moun yo e Tele Pam. Donk fòm di w sa menn, lè ke m te aprann nouvèl la e ke m te konnen se Okay ki plis frape, li te frape m menm jan l frape Okay la tou, ok. Donk mwen Pòtoprens, so lè ke sa rive, se si ke tout moun, tout Ayisyen an jeneral, tout kote wap frape. Donk lè ou se moun Okay, ou se nèg Okay, donk wap frape plis toujou, ou konprann? Donk se rezon sa ki fè ke jodi a mwen la, mwen la, mwen pa la pou kont mwen, mwen la kòmsi avèk kolaborasyon e anpil lòt moun, avèk sipò anpil lòt moun, kontribisyon anpil lòt moun, ke se swa zanmi m nan dyaspora, yon pakèt blogè ki mete ansanm, ok, e Greg Promo, Pent News, Hit News, yon pakèt lòt blogè ki mete ansanm pou n fè sa n ap fè jodi a la. Poukisa? Nou pa di se yon pakèt bagay, men se sa ke nou menm nou ka fè. Donk nou te twouve ke nou touche pa sa ki pase a, donk nou te twouve ke prezans nou te nesesè. Nou deyò, nou pa la, donk nou te sipoze vini pou n ka pote èd nou piti kou l ye, m panse ke li kanmenm se byen. Toch, nou konn travay la anpil lanmou wi la, paske gen anpil moun k ap gade men kòman w santi w lè w wè atant moun yo, yo pa menm konn sa w pote a, men yo santi gon bagay men gon atant yo genyen pou w ba yo sa w pote a, kòman sa fè? Bon, nòmalman, youn nan bagay ki fè ke jodi a la mwen twouve m nan Kanperen, pli presizèman nan Maslin, se paske anpil moun ki frape yo, anpil zòn rekile, pa gen, pa vrèman gen bagay. Men pa vrèman gen bagay. Yeah. So, lè m ap gade sou entènèt la, pa vrèman gen bagay ki rive pou moun sa yo, ok? Moun ki pi rekile yo, ann di zòn Kanperen, Maslin, Manich, tout sa, donk nou konte fè tout zòn sa yo, ok? Anpil moun ki vini, yo ka rete nan vil la, yo pa rantre nan, yo pa ale nan zòn kòmsi andeyò yo. Donk se youn nan bagay ki fè ke nou la jodi a, nou twouve nou la jodi a. Sa frape nou anpil e piti kou l ye, jan m te di w talè a, n ap pote kontribisyon nou bay moun yo. Donk m panse ke se pa, se yon devwa pou nou menm. Toch, èske w gen ide retounen ankò paske w santi la? Wi, wi, m prale, donk se sa m vin fè, donk se sa m vin fè, m vin ede moun yo. Nenpòt jan l ye a, m sipoze rantre nan anbyans lan pou m ka ba yo l tou, ou konprann sa m di w la? Fòk mwen al travay ansanm avè yo, donk m panse ke se yon plezi pou m te pale ansanm avè nou. Ok, ok, donk m panse ke travay la fòk li fèt, e pa sèl mwen menm ki pou fè l, sitou pou vil Okay. Vil Okay gen anpil moun ki deyò, pitit vil la sitou, m ap lanse yon mesaj pou nou, vini, kòmsi pandan nou deyò a, chèche lòt moun, lòt zanmi ki ka kontribye ansanm avè nou, vin bay èd nou, vin pote le bra, vin fè sa ki bon pou vil la. Anfòm Toch, nou p ap kenbe w twò bon non paske nou konnen bagay la long men fò w retounen. Pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm. Jis yon mesaj, yon mesaj pou moun yo ki. Mesaj la se kontinye fè pridans yo paske tranbleman de tè la gen yon pakèt sekous k ap pase ankò, kontinye pran pridans, kontinye fè sa ki nesesè yo, tande sa otorite yo ap di epi kowona toujou la, toujou lave men nou, toujou pran tout mezi yo. Ok. Dakò, anfòm Toch, kenbe la bon Ok, bon bagay.